Jan n toujou di l, jan n toujou ap pwone l sou chanèl sa a, nou di nou bay tèt nou misyon pou n fòme w e enfòme w atravè de tout sa ki ap fè aktyalite dan le mond oubyen trè espesyalman nan peyi nou ki se peyi Dayiti. Jodi an nou vini avèk yon lòt videyo pou ou, yon videyo ki pral fè w plezi piske ou gen lontan w ap soufri de enfòmasyon sa ke ou potko janm ka jwenn, men l te toujou ap pwopaje nan tout lari an, kesyon de kouran 24 sou 24 ke prezidan Jovenel Moïse li te pwomèt pèp ayisyen an. Ebyen, jodi an nou vini avèk yon enfòmasyon tou nèf kote ke nou pral fè w konnen kòman sa ye sitou nan zòn nò a. N ap pran yon ti poz, n ap retounen kote nou ba w tan ou menm pou w al abòne ak chanèl la. Si w te abòne deja, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Nou retounen, sèt fwa si nou pral devlope enfòmasyon an ansanm avèk ou, kote ke depi kòmansman manda prezidan Jovenel Moïse lan, li te toujou ap pwone kouran 24 sou 24. Nan fen manda a, nou wè li ap fè anpil efò, anpil efò, li gon mache prese dèyè l, donk nou pa konnen. Men, nou pa konnen si egzakteman tout peyi a ap gentan gen kouran. Trè pwochènman la, li sot anonse ke nan Jakmèl pral gen kouran 24 sou 24, Okay deja kòmanse gen kouran avèk Jeremi, epi sèt fwa si se pou zòn nò a, sitou nan Pòdepè, kote ke li vini avèk de materyèl trè sansib, gwo materyèl pou kapab bay 5 komin nan zòn nò a kouran. E nou pral kite w swiv pou kapab gade avèk zye w sa ke nou menm n ap di an e ke nou konnen ou menm ou pral di oubyen ou pral idantifye èske se manti oubyen si se verite e kisa sa ap bay, kisa sa ap pote pou peyi a lòske nou kapab di nou jwenn kouran 24 sou 24 pou nou itilize. Ann swiv ansanm avèk mwen. Sa a se izin DDH ki pral alimante 5 komin nan depatman Nòdwès. L ap alimante Senlwidinò, Ansafolè, Pòdepè, Basen Ble epi Chansòl. M vle ke nou wè travay yo, nan ki dimansyon yo ye, e mwen menm m ap kanpe dèyè sa minm pou m di n, si e pa t prezidan Jovenel Moïse, Nòdwès pa t ap janm benefisye bagay sa yo. A ki ve lantann, sa k pa kontan, anbake. Pa bliye ke m di nou, izin sa a ap alimante 5 komin ki se Ansafolè, Senlwidinò, Pòdepè, Basen Ble, Chansòl. Mwen kòmanse lage twòp a. Gad konn gen blag nan bagay yo. Ala ri m ri nèg yo. Vwala se jan w sot gade l la la. Donk se materyèl sa yo ke prezidan an li menm li sot voye nan vil Pòdepè pou kapab etabli kouran 24 sou 24 sitou nan 5 grand komin ke ou sot tande la yo, sot gade la yo, donk se jan n di w lan. Nou la pou n enfòme w, nou la pou n fòme w, donk m panse kounye a ou gen yon ide de sa ke prezidan li t ap pwone diran tout 4 an ke li fè sou pouvwa a, kote li te pwomèt ke l ap bay kouran 24 sou 24 nan tout peyi a, nan tout ti komin, nan tout ti kwen ke li pwomèt l ap bay kouran 24 sou 24. Donk, ou menm ki te renmen videyo a, ou kapab pataje l pou nou, kite yon like, epi ou kapab fè kòmantè tou, depan de videyo a, d'une façon à ce que pou nou kapab ankouraje avèk travay ke n ap fè a. Nou konnen travay la li pa fasil, se yon travay ki trè difisil, men piske nou te bay tèt nou misyon pou n kapab fòme w e enfòme w, donk nou toujou fè efò le maximum posib pou n vini avèk de enfòmasyon k ap itil. Pa bliye, chanèl sa se chanèl pa w li ye, e pa janm rate anyen. Si w potko abòne, abòne ak chanèl la epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an lè n lage yon videyo pou se premye moun ki pou jwenn li an. Mèsi, tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo tou nèf.